Ann gade kòman m kapab entwodui envite a avèk mizik sa. Ban m gade kòman m kapab entwodui mesye a avèk mizik sa. Ban m gade, ban m gade, ban m gade. Ok, ban m gade la. Yeah, yeah. Sa se pou ansyen jèn yo. Sa se pou venerab la, cheri. Yeah. Sèmante bèl Rosie, ke mwen renmen w pou tout lavi. Menm si w ta pati byen lwen, mwen te jire fòk mwen kenbe w. Si w vle lanmou n vanse, fòk m aprann tolere. Rèv mwen se pou l s on zetwal pou nou klere tout sa k fè nwa. Rosie chérie, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Rosie, non, non. Sèmante bèl Rosie, ke mwen renmen w pou tout lavi. Menm si w ta pati byen lwen, mwen te jire fòk mwen kenbe w. Si w vle lanmou n vanse, fòk m aprann tolere. Rèv mwen se pou l s on zetwal pou nou klere sa k fè nwa. Se tankou solèy. Wi, se tankou solèy. Lanmou nou dwe briye. Pou sa klere sa ki nan fè nwa. Se tankou solèy. Wi, se tankou solèy. Pou nou sa klere sa ki nan fè nwa. Oh, oh. Tout moun ansanm chante. Pa dekouraje, dezespere, Rosie, mwen renmen w pou lavi. Wi, mwen renmen w pou tout lavi mwen. Pa dekouraje, dezespere, Rosie, mwen renmen w pou lavi. Pa okipe moun k ap pale, k ap pale vye koze, ki vle fè n kwè n dwe brize. Yon lanmou k ap triyonfe la. Ann fè yon sèl Rosie. Mwen renmen w pou lavi. Nou pa t ansanm pou nou kite. Nou pa t ansanm pou n separe. Pran kouraj Rosie mwen. Pa dekouraje, dezespere, Rosie, mwen renmen w pou lavi. Wi, mwen renmen w pou tout lavi mwen. Pa dekouraje. Voilà, Rosie version live, c'était justement la meilleure façon d'introduire Kanzo Couleur. Kanzo Couleur, se youn nan chantè ki devan djaz sa, ki se Sinik Mizik, men se chofè trelè a, si n kapab di l konsa. Kanzo Couleur se yon bèl atis, yon moun ki gen anpil kapasite pou l bouje sou sèn, ki gen yon bèl prezans senik. Dayè, se youn nan, ben, moun ki fòme triyo sa ki devan djaz sa ki se Sinik Mizik. Jodi a, se tout yon plezi pou nou kapab genyen li nan kad emisyon sa ki se Relaxation des Mélomanes. Fòk mwen di nou ke sa fè bon ti tan de sla ke nou te gen pou nou fè ti pale sa, men malerezman nou potko jwenn opòtinite a, e jodi a, se le moman pou nou kapab fè ti pale sa. Kanzo Couleur, monchè, se yon plezi pou m kapab genyen w nan emisyon an, e sa fè bon ti tan wi la, kòman nèg ye? E Richard man, se yon plezi man pou n la apremidi an man. So sa fè m plezi, men sa fè lontan wi man. Yeah, n ap plenyen. Dèfwa m menm di m ap vin kraze emisyon an man. Men se yon plezi man, nou salye tout oditè, oditris ki branche emisyon sa, keseswa sou 98.3 oubyen sou Facebook, sou YouTube et autres. E m pa ka kòmanse pou m pa salye Henri Thomas. Pou m pa salye Maestro Marchand, Dawood, epi tout ekip Sinik lan nèt, e depi soti nan staff e management, moun k ap jere administrasyon djaz lan, man, se yon plezi pou m la, man. Monchè, m kontan, m kontan paske jan n te di l talè a, nou genyen bon ti tan pou n te fè ti pale a, men nou potko jwenn opòtinite a. Jodi a, n te di ke, hey, touye yon blan, jan yo konn di l la, le von ayisyen. Faut-il bien ke nou fè ti pale a. E kòman nèg ye? E kòman w ap bouje? Di nou non. Monchè, fò m di w mwen anfòm, man. Paske depi aprè sòti 3 mizik sa yo, sa fè m, m te ka di nou touche yon echèl ki vrèman, vrèman fè moun ap pale de nou. E sitou, bon, m konnen nou pral pale de sa, nou fenk sot jwe youn nan mizik yo la, man. So, lari an okipe pou lenstan e n ap kontinye okipe lari a, man. So, nou anfòm, chofè a an sipè fòm, epi trelè a clean, tout bagay anfòm. M renmen sa wi la. Ki kote slogan sa a soti, chofè trelè a? Monchè, sa k pase, se apati de break nèg yo fè nan whatever, nan majorite mizik yo, dizon. Lè nèg yo fin fè break la epi yo tonbe, m di kèt, men trelè a. Paske ou konnen lè trelè a ap vini. Mwen menm, jan de machin sa yo m souvan estime ke yo pa gen fren vreman. Paske lè y ap vini, yo gen yon fòs epi yo ka pote anpil chaj, se sa k fè m toujou di men trelè a. Nou menm Sinik, nou pa pè, nou gen fòs, nou ka avanse, nou gen kouraj, sa m p ap ba w manti, sa se yon trelè konbyen tonn? Ya, bon bagay. Kanzo Couleur, m konnen ke aktyèlman la se Sinik ke l ye, men se pa Sinik ki te, an di, kòmanse avèk Kanzo. Kòman debi a te ye pou ou ki pèmèt ke jodi a ou kapab di ou se youn nan moun k ap kontinye ekri listwa nan Sinik Mizik? Monchè, se toujou yon plezi men. Lè m rive nan emisyon, mwen jwenn jan de kesyon sa men. Paske fò m toujou fyè pou m di premye mayestwo m se te Romain ki se Gongis Freeze. M sonje nan epòk lè m te lise Tertullien Guilbaud, mwen te toujou al reprezante klas mwen lè y ap fè aktivite kiltirèl, sitou lè gen eleksyon, ou konprann? M te toujou al reprezante klas mwen. Men nan sa, e m te gen yon kouzen m, misye te wè nan mwen yon chantè menn. Men mwen menm tou, m te renmen mizik e m te toujou ap pratike mizik. Lè albòm djaz sòti, m te toujou ap entèprete mizik yo. Epi Romain te vin gen yon ti djaz Lakoup ki te rele Dinasti Konpa. Epi kouzen m nan te di kèt. Misye te nan menm lakou avèk Romain, kouzen m nan di Romain li gen yon nèg ki konn chante. Se de la etan Romain voye vin chèche, mwen vini, nou vin fè repetisyon. M te ka di w men kòman karyè mizikal mwen kòmanse nan zafè djaz menn. Epi aprè Dinasti, mwen vin tèmine, m antre Pòtoprens, m al nan inivèsite. Aprè sa nou te vin tounen aprè lòk sou Jovenel, nou vin tonbe nan rebèl. Men opsyon an se te Kazi l te ye, nan yon sans. Se Guerby Piano, pandan m t al asiste yon repetisyon Kazi epi ki di, Yo, m gen yon djaz menn ki pa gen chantè, lè sa a m kwè Son John fenk kite. M ap mete w an kontak avèk PDG djaz la, bagay sa. Epi bon, PDG a te rele m ap mande m èske m gentan nan Kazi. M te di non, m pa nan Kazi, m te jis, nou te nan, nou t ap antame pwosesis lan pou n te entegre djaz lan. Men brèf, sa pa t rive fèt, epi de la etan mwen vin tonbe nan rebèl. Bon, m panse anviwon ennan edmi oubyen dezan, m pa raple m, nou te fè nan Rebèl, epi nou te sòti yon mizik. Bon, m te vin jwenn yon staj nan yon enstitisyon piblik, si m pa bezwen site non l, epi m te mande yon ti miz an disponibilite pandan 3 mwa. Bon, sa te vin mal pase. Bon, sa m pa vle antre nan istwa sa a, men se yon bagay m toujou kite pèsonèl. Bon, nou te vin pa nan Rebèl ankò. Apre sa, nou te fè anviwon dezan kanpe, epi aprè, bon, ekip Sinik lan te pa t twò doute de kapasite mwen, nèg yo te fè apèl ansanm avè m, epi kounye a men chofè trelè a frè m. Bon bagay. E soti de Dinasti, pase pa Rebèl, kounye a la ou nan Sinik, èske n ka di eksperyans sa yo pèmèt ke nou kapab di nou jwenn vèsyon de Kanzo sa ke nou ap viv la? Wi monchè li klè menn, paske nan vi an kèlkeswa pwofesyonèl la toujou gon peryòd ki rele peryòd de staj. So ou kapab, ou gen dwa rive nan yon kote ou t ap fè staj epi ou vin entegre. Epi ou ale yon lòt kote ankò, ou menm konsidere tèt ou tankou se yon stajyè. Paske gen yon pakèt pwosesis avan yo di kèt nèg sa se chantè djaz lan. Wa imajine w mwen gen yon pakèt tan nan Sinik, se tou resamman la yo fè nòt ofisyèl sòti di mwen menm, mwen se chantè djaz la, ou pa konprann. So nou gen chantè m p ap ba w manti ki te ka gentan nève ale, non. Paske lè w se pwofesyonèl, gen yon pakèt mach a swiv men fò w dakò yo. Sa pa vle di ke ou pa gwo chantè, sa pa vle di ou pa gwo moun, se pa sa l ye. Enstitisyon an gon jan li fonksyone, ou menm ou vini ladan l, ou oblije adapte avèk jan l fonksyone a. Èske lè lè a pou rive yo fè l, yo fè l nòmalman, yo fè l nan meyè moman an, kote mwen gen vokal mwen ki grave sou yon track pou djaz lan, e tout moun renmen l ki se lekòl lavi an, man. So, ki fyète ou te ka mande plis pase sa? Yeah. Bon, ok. Bon bagay. E m konnen ke yon jèn atis ap toujou vle pou l fè de bèl eksperyans. E èske apwòch ke ou te jwenn bò kote staff Sinik lan, apre ou sot nan Dinasti, ou fè Rebèl, epi ou di kèt, si yo kontakte m pou Sinik Mizik, m rele Kanzo Couleur, Sinik Mizik, ann di genyen yon istwa ki vrèman bèl nan sa ki gen rapò avèk djaz k ap jwe sou depatman an, Pa gen wout pa bwa se sinik ke l ye. Èske te genyen ti entèdiksyon byen avan menm ke ou te bay oke a? Monchè, ban m di w, lè sa rive nan zòrèy mwen, e m sonje Maestro Machan di, bon nèg nou gen randevou ansanm avè w, ou pa janm vini bagay sa yo, paske ou konnen pa rapò avèk travay la, m te toujou bay ti reta nan sa. Men lè m vin kontwole, anndan Sinik, gen Darod m te konekte nan Solid, ki te fè Elit Konpa tou. Gen Machan ki te nan Solid. Bon, kounye a lè m al pran Chinwa, nou pran Wilgam, nou pran Titan Bout, nèg sa yo se veteran yo ye. M di kèt si mwen menm, mwen gen eksperyans vreman, men se pa yon eksperyans ki vreman laj, ou konprann? M di kèt si Sinik fè apèl ansanm avèk mwen, pa gen wout pa bwa. Fò m vini. E si m vini tou, yo aksepte m, yo kenbe m, m konnen ap toujou gen enpèfeksyon. Men si w wè yo rive nan yon nivo, yo aksepte m, yo fè m konfyans, yo kenbe m, la a, fò m ka di wi, mwen kòmanse jwenn sa m t ap chèche a. Paske rive nan yon staff kote gen Machan, gen Dawood, gen Chinwa, nan zafè, bon gen Santo Sanon kòm gitaris, bon menm Wedson bèl jwè ankò. Yo. Pwofesè de mizik. Rive jwenn pou nèg sa yo konsidere w. Tande ban m di w, nou gen dwa nan repetisyon, gen bagay nèg yo ka di non Kanzo ban mwen konsa. Nou pa ka kont, se sa ou p ap janm konnen yo. Se bagay entèn yo ye. Men rive nan yon faz yo dakò pou yo deklare m wi m se chantè djaz lan. M se, yo man, fò m fyè de mwen kounye a. Ou pa konprann? Yeah. Bon bagay. E ou konnen, e ou se chantè, se vre ou ap chante devan Sinik Mizik, e ki vle di sa l vle di a, men ou entegre 2, 3, 4 mwa, 5 mwa menm, w ap chante e rezilta yo vrèman pozitif pa rapò avèk moun ki vin gade sou rezo yo, y ap pale de Kanzo, men d'une manière officielle ou pa entegre djaz, alò ou potko entegre djaz la. Se tout suit aprè sòti 3 mizik yo, an di d'une manière officielle ou menm ou fè pati de djaz la. Pandan ti tan sa yo, kisa k t ap pase nan tèt ou? Èske pa t genyen yon ti enkyetid pou di kèt, sa, m pa konprann, sa k ap pase la? Apa poko gen anyen k di sur le papier ki di ke vrèman m s on manb, m s on chantè devan djaz la. Kòman sa te ye? Monchè, ban m di w. Mwen pèsonèlman, sa k t ap pase nan tèt mwen, m te di ke nou, m kwè m te chante yon premye kanaval ansanm avèk djaz la. E menm dezyèm kanaval tou. M di kèt, si yo aksepte, se mwen k al chante kanaval lan. Menm si m pa chante l totalman, ke Wedson patisipe sou li. E menm dezyèm kanaval lan tou. M di kèt, li t ap vrèman enpòtan, nan, sa se nan lide pa m wi, si lè y ap fè prezantasyon pa m nan, mwen genyen yon mizik ke mwen m chante pou djaz lan. Oubyen m chante albòm. Sa se sa k te nan tèt mwen. Sa k fè m pa t gen gwo tèt, m p ap ba w manti. Gen moun ki di, yo, ou nan djaz, yo poko anonse w ofisyèlman kòm chantè djaz la. M di non. Ann di ke moman an poko rive. Kite m travay toujou. Kite m fè an sòt ke pou nèg yo retwouve yo nan mwen. Ou konprann? So, menm, ann di, lè w rive nan yon djaz, ou wè yo pran ti tan pou yo mete w sou gwoup djaz la. Ou wè lè yo mete w sou gwoup djaz la, sa gentan vle di yon bagay. Yeah, ou gentan gen yon asirans. Vwala. Men si m sou gwoup djaz lan, ann di pou tout mizisyen yo, mwen se chantè djaz lan. Sa peut arriver, yo gon administrasyon y ap jere, yo gon fason yo fè l avèk gran piblik lan. Men pou tout mizisyen yo, mwen se chantè djaz lan. Paske m fè pati gwoup djaz lan. Tout sa k ap pale nan avèk mizisyen yo sou gwoup lan, m ap konnen l. Kounye a, si yon bagay al pale nan staff, m gen dwa pa konnen l paske l pa konsène m. Men sa k gen rapò avèk djaz la ke tout mizisyen dwe konnen, mwen sou gwoup lan, m konnen l. Yo anonse repetisyon, se sou gwoup lan. Yo pa pral rele m an prive pou yo di, monchè, n ap repete tèl lè. Non, se sou gwoup lan. M pa wè rezon pou m ta pral di kèt plas mwen. Non, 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 non. Mwen te jis kalm e m te di ke mwen menm, pèsonèlman, m t ap santi m plis alèz, se lè yo prezante m avèk yon mizik ke mwen menm chante. Efektivman, yo fè l, e yo fè sa m te vle a san m pa t mande l. Ya, bon bagay. E la, m santi ke ou santi ou dans le bain kounye a la, paske e se vre ou t ap tann avèk beaucoup de patience, e sa ke ou te espere a, ou jwenn li. E yon chantè tankou w ki fè pati de gwoup sa, ki se Sinik Mizik, e lè n rale listwa, toutalè m sot di sa, ou wè Sinik se yon gwo moso. Kisa sa di w kòm chantè, yon moun k ap chante nan Sinik? Kisa egzijans yo ye? Monchè, ban m di w, Toudabò depi avan mwen vin repete avèk djaz la, mwen gentan konnen bagay la ap vrèman lou. Rezon, ann di te gen yon premye chantè ki la, ki pa la, te gen yon lòt dezyèm ankò ki la, ki vin pa la. So, e nèg sa yo, yo te gentan reprezante imaj, imaj djaz la. Imajine w menn, lè w rive nan yon enstitisyon, kote gen 2 nèg ki te la, se yo menm ki te djaz la, yo pa la. Epi ou menm ou vin vini. Sa gentan vle di yon gwo bagay pou ou. Sa vle di ou gen yon pakèt travay pou fè. Dezyèmman, Ann pran non Sinik lan. Bon, menm si l pa ta ekri menm jan avèk sa n te konnen an. Men se Sinik. Se Sinik Mizik. Yo toujou di se retou Sinik Mizik. Menm si l pa fèt avèk menm mizisyen ki te la deja yo, men se retou Sinik Mizik. Nan lè w vin tande mwen menm, m pral kanpe devan Sinik Mizik. Pa bliye sa Papi Love fè. Tout moun konn sa Papi Love te reprezante. Ann di ke mwen pa ka vin ranplase Papi Love, nan yon sans. Mwen pa ka vin fè sa Papi Love te fè. Mwen menm m ap vin fè sa m kapab. Sa m dwe fè. Kounye a, avèk gran piblik lan, yo ka di kèt. Nou p ap janm bliye Papi Love non. Men vèsyon Sinik sa a tou, l ap fè chemen l. Ou ka konprann? Sa a, se yon bagay depi lè mwen tande l, m di kèt, tach lan ap vrèman lou. Men pou l pa lou, se mete m nan ansanm lan, rejwenn nèg yo, aksepte tande yo, epi pou m avanse. Finalman, ou jwenn chofè trelè a. Ya, bon bagay. M panse ke sa a se yon vrè, vrè, vrè diskou de yon moun ki kwè ke avèk sa ke l gen kòm kapasite, li kapab pote du plus pou yon ekip. E mentenan, ou vin ap chante avèk 2 lòt moun ki devan djaz la. M vle pale de Wendès Lebrun epi Sendy Denis, ki pou mwen menm se yonn nan bèl triyo ki genyen. Lè ou pran ou menm Kanzo, Wendès epi Sendy. Hey, anpil moun ap gade, y ap wè genyen yon bèl maryaj antre nou 3 a. Èske pa aza, nou ka di sa n ap vann lan, an reyalite se pa sa li ye? Monchè, ban m di w, mwen m s on nèg se konsa m ye, m pa ka fè sanblan. But, depi bagay la se sa, m ap di l sa. Mwen menm, m se grenn nèg. Pa rapò avèk aktivite, m te toujou di djaz la an swa. Lè m di djaz la, m pale w de mizisyen, staff, moun k ap jere. Pran yon lòt chantè, men ki se fòma Sinik tou wi, 3 chantè a. M di pran yon lòt chantè e fòk nou pran yon nèg ki kapab, ki trè bon, menm si l pa t sou sèn mizikal la nan zafè konpa dirèk, men li kapab. Sa vle di otomatikman li entegre ekip lan, ou pral vin jwenn nan li sa n t ap chèche a. Bon, lè nèg yo fè chwa avèk Wendès, lè misye vini, mwen menm m pa t konnen l. Men lè misye depoze, m di, a mesye, M di, m rele pdg, m di pdg, nou fè egzakteman sa m te mande a wi. Nou vin avèk yon nèg ki kapab, ki trè bon. Ou konprann? E se sa ou wè n ap vann lè n ap jwe an frè m, se li menm ki nan repetisyon an tou. Se li menm tou lè nou p ap jwe an tou. Ou pa konprann? M ka toujou rete la, m fè yon monte kot Wendès lan la, nou rilaks. Epi se sa ou wè a. Paske mwen menm, men mwen m toujou di sa, Sa m ap fè a, Wendès pa ka fè m pa fè l. Sa Wendès ap fè a, m pa ka fè Wendès pa fè l. Ni Sendy tou. Paske nou chak ap fè afè pa nou, men ki pral vin gen yon sinèji komen, se pou Sinik li ye. Si se Wendès ki pou fè gòl lan, ke m ba l pas lan, l fè gòl lan. Si se mwen menm ki pou fè l tou, l ap bay pas la, ikonpri Sendy. Men rezilta a kisa l pral ye? Se Sinik. Ann di aktyèlman la, lari a se Smart Girl. Men nou poko jwe lekòl lavi a. Men wi, y ap di se Wendès vin chante li trè. Men kounya la, apa de Wendès, kisa w pral di se Sinik? Kote m ye? Mwen nan Sinik. Se yon bagay ki trè senp frè m. Ou pa konprann? M panse sa li bon e sitou an di lide ekip sa li vrèman bon lè ke chak jwè kapab sipòte koekipye yo, koekipyè yo. Sa se youn nan bagay ki kapab pèmèt ke ekip la li ale de l'avant. Banm gade kòman m kapab kontinye an mizik avèk toujou le groupe Sinik Mizik. Pa bliye nou gen avèk nou Kanzo Couleur ki nan kay la pou yon ti bat bouch. Pataje live lan, voye yon ti mesaj tèks ba nou nan 43 43 12 71. Wouy manman! Men Sinik wi. Ti mòy. Gito bakòp. Bakòp, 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 bakòp. Ala Sinik jwe dous papa. Hello manchon. Se ki? Ah wi, Thomas kontan. Toujou ap swiv, mwen wè ke nou toujou fè an sòt ke nou gen yon slogan. Nou vini avèk yon slogan nan yon live. Ki kote chwa sa yo toujou sòti nan djaz la? Monchè, sa k pase? Maestro a toujou di mesye chantè yo fòk nou anime. Yeah. Dawood, Wedson, tout ekip la nèt. Mesye se nou k devan an, se nou k ap mennen djaz la, se nou ki pou anime, se nou k pou fè piblik lan jwenn yon bagay an retou lè nou fin jwe. Se sa k fè, gen nan slogan yo se Maestro Machan. Yeah. Ou konprann? Men lè ou pran le ka de Wi manman, sa se slogan pa m. Ok. Lè ou pran men trelè a, sa se slogan pa m. Lè w pran men chaj lan. Pase chaj lan kilè l ye, se lè djaz lan gon tonbe l fè, m santi sak sèl la byen tonbe, lè sa m di w men chaj lan. So se slogan se nou tout. Konprann? Se nou tout ki toujou make sure sa pa al depan de ki mizik k ap jwe, nan ki okazyon nou ye, se la nou ka vini avèk yon slogan. Men slogan an tou konn vini swivan de yon aksyon ki pase. Ok. Gen dwa gen yon aksyon k pase nan repetisyon kèlkonk bagay sa yo. W ap wè mwen gen yon bagay sa ka rive ke m p ap di l non, men tout djaz la, depi m di sa ka rive, Dawood konnen, tout nèg konn kisa m vle di. Men sa se slogan pa nou ke pyès moun poko ka konprann. Sa e langaj pa nou. Si w konn mizik, nan yon lè sa ka rive tonbe, ou ka di kèt, men avèk kisa l apwopriye. Men sa se langaj pa nou. Ou konprann? E jodi a la, mwen wè gen youn nan bagay k ap fè pale anpil la, se kesyon anba ti vant. Anpil flannè viktim de anba ti vant la. Wi, wi, sa rive. Men, sa se bagay Wendès, e li konn poukisa l di l. M panse, l ap vin bay eksplikasyon an. Fò misye vin bay eksplikasyon. Sa se afè pa misye. Fò Wendès vin bay eksplikasyon an, paske, e tout bon flannè e konnen yo, yonn ou de fwa yo te fè eksperyans sa. Wi, anba ti vant lan. Anba ti vant lan, se yon bagay ki bay anpil pwoblèm. E m sonje e gen yon nèg pa m ki te viktim de anba ti vant lan wi. M pa vle di se mwen menm non, men se yon nèg pa m. Menm si se wout kwochi n ap fè, ou konnen. E Kanzo, e jodi a ou se chantè Sinik Mizik, alò se youn nan chantè Sinik Mizik yo. E chante nan Sinik Mizik, gen anpil gwo defi ki sou do w, gen anpil moun k ap tann anpil bagay de chantè ki devan djaz sa yo. Si m kapab di ki yonn nan pi gwo objektif ke ou genyen avèk djaz ou ki se Sinik Mizik, se kisa l t ap ye la? Monchè, ban m di w, pi gwo objektif lan se soti plizyè albòm e menm di rete la nan djaz la. Paske gen nèg lè yo di sa yo ka pran sa yo fè ti koupe epi al lage l lè yon lè sa vin rive men mwen menm se yon nèg ki trè konpreyansif menn. E toutotan ou nan yon ekip ou pa gen stabilite, w ap soti fè va e vyen bay. Ou pral vin rive yon lè pyès moun p ap gen yon respè menn. E se si yo pral vin di kèt, menm si misye la, ah pa enkyete w. Yon ti tan. Men kontrèman avè m menn, paske m gen objektif avèk djaz la. Mwen, Sinik gen yon pakèt bagay li te fè, m pa di m pral fini avèk sa yo te fè yo menn. Oubyen Sinik pral fini avèk sa ki te fèt avan nan vèsyon 1 an. Men objektif mwen menm, pou m pa di tout ekip lan, se rive nan yon lè, menm jan lè kanaval la te sòti an, y ap fè yon pakèt konparezon, y ap di, a nou jwenn Sinik avan, nou jwenn, se sa nou bezwen. E pou nou jwenn li tou, se pa jodi a ni se pa demen. L ap mande nou yon pakèt tan pou n ap travay, pou n ap sòti pwodui bagay sa yo, epi ou pral vin jwenn. Men objektif lan kisa l ye? Se mete Sinik sa a nan nivo e menm pi wo ke Sinik avan an. E pou l fèt tou, l ap mande yon stabilite ke mwen menm, mwen m deja gen nan djaz lan, e m swete tout ekip lan tou, ap toujou gen enpèfeksyon menn, paske jesyon resous imèn, li pa janm fasil. Men pandan ke nou gen yon objektif komen ki se avanse avèk djaz lan, tout enpèfeksyon yo, n ap jwenn chans pou nou jere yo nan yon dyalòg, youn ap konprann lòt, sa ki gen rezon an, epi n ap tire konklizyon an pou n avanse. Ya, bon bagay. E 3 mizik sòti, Lekòl Lavi a ke ou chante, Reziye ke Sendy chante, Smart Girl ke Wendès chante, e rezilta yo vrèman pozitif. Lekòl Lavi a s on tèks ki vrèman sosyal, s on tèks gen anpil moun ki viv eksperyans sa a, e èske pa aza ou menm pèsonèlman lè w ap tande mizik sa a, ou dimwens lè w ap chante l ou di kèt, Kòmsi se mwen menm ki te chita epi ki te eksplike moun ki ekri mizik sa a ki se Rochard Jean Baptiste ki ban mwen tèks sa a. Èske pa aza ou genyen yonn ou de pati ki an di se ou menm menm pèsonèlman yo sible? Monchè, avan m rantre nan kesyon an, men, fò m bay Rochard Jean Baptiste big up lan. Depi se Rochard li ye l bon, monchè. Wi, se menm Rochard yo. M wè koub la, wi, m pa t vle rive la, men ou mennen m ladan. M dakò, men. M bay misye big up lan, men, paske misye trè konnen m nan pati sa. Sa vle di ke li konprann ki tèks, ki aranjman mizikal k ap fè m byen. E se si li te pote l ban mwen, e maestro Machan tou. Paske ban m ba w, Rochard ka konnen m, epi lè l rive devan Machan, Machan di, Kanzo pa m nan, ba l sa a pito. Sa fò n dakò paske se mayestwo m, se mayestwo djaz lan. Monchè, nan mizik lan menm, ou wè gon pati kote m di ou gen pou fè anpil eksperyans, ki ka bay regrè avèk degoutans. Sa yo, menm si tout moun, menm mwen menm, gon pakèt eksperyans mwen fè menn, ki te ka devye m sou wout mwen, ki te ka fè m menm pa egziste. Men pa kont, lè ou se pwofesyonèl, gen de bagay lè yo rive devan w, ou gon grenn bagay ou fè. Ou mete l sou tab la, ou analize l bon kote yo avèk move kote yo, epi ou fè dediksyon an, ou pran sa k bon an, epi ou jwenn kouraj avèk fòs pou w avanse. Paske lè w pran tit mizik lan ki se lekòl lavi a, ou wè mwen menm m toujou fè l konsa, m di lekòl, apre sa m pran lavi. Lekòl se yon lye daprantisaj, sa vle di kote pou w ap aprann. Lavi ankò, sa vle di ke tout sa w ap aprann nan lekòl, ou vin pote l nan lavi a, e se si menm nan lavi an tou gen bagay w ap aprann. Se sa k fè mizik lan, menm si yon moun ou poko fèt, ou pral viv dè eksperyans, petèt ki ka fè w avanse, konsa tou ki ka fè w rekile. Lekòl lavi a an swa, yo, se yon mizik m pa kwè l ap janm, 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 janm pase mòd. E vwala, ban m gade kòman m kapab fè fanatik yo tande, eben, de ki mizik ke n ap pale, Lekòl lavi a, yon trè bèl mizik ki chante pa Kanzo Couleur ke nou gen avèk nou nan emisyon an, Relaxation des Mélomanes. Pataje live lan, 43 43 12 71 pou mesaj tèks yo. Ann ale! Sidi, men lekòl lavi a. Nan lekòl lavi a, m aprann renmen rayi. Nan lekòl lavi a, m aprann sòt ak gen lespri. Nan lekòl lavi a, m aprann soufri, m aprann rejwi. Se la m aprann fè jalouzi. Se la m aprann pa tcheke. Se la m aprann detwi konstwi. Se la m aprann souf, m aprann vin di. Nan lekòl lavi a, m aprann wè bon move fanmi. Nan lekòl lavi a, m aprann wè bon move zanmi. Nan lekòl lavi a, m aprann wè bon move madanm mari. Nan lekòl lavi a, m aprann wè bon move pitit. Se la m aprann fè chich. Se la m aprann renmen bay. Se la m aprann blofè. Se la m aprann sensè. Se la m aprann gou bonè. Se la m aprann gou mizè. Se la m aprann fè siksè. Wè bon move animatè. Wè bon move pwomotè. Wè bon moun ak move moun. Wè jistis ak enjistis. Wè moun serye ak arivis. Nan kè m move, nan bouch m ap ri. Se la m aprann tout bagay, se dik mizik an ale. Kijan sa? Sinik. Mizik. Depoze konpa. Se Depoze konpa. Nou lage. Nou bèl. Nou fò. Et voilà Lekòl Lavi avèk Kanzo Couleur ki nan kay la. Kanzo se youn nan chantè ki devan djaz sa ki se Sinik Mizik. Kanzo, e m pa konnen, e gen anpil moun, e jan fanatik yo t ap rete tann pou yo wè kilè n ap jwe mizik yo live, e anpil moun pa ka ret tann ankò pou yo viv e Lekòl Lavi a live, sitou sa ke nou pral pote kòm di plis, pa egzanp nan Smart Girl la ke mwen wè ke nou byen travay, e sa ke nou pote kòm di plis nan live yo, èske ou kapab bay moun yo garanti ke ey nan lòt pwochèn sòti ke djaz la gen pou l fè, y ap rejwenn mizik sa? Monchè banm di w yon bagay, Sinik Mizik se yon djaz m renmen nan sans sa menn. Li pa pran presyon nan men moun. Sa vle di ke sa nou vin fè a, nou fè l. Sa nou gen pou n fè a tou, n ap fè l. Banm di w, lè mizik yo premye sòti, m se n al jwe Tèras. Oh nèg yo pran lari yo di yo nou fin sòti yo nou pa ka jwe se AI bagay. Wi, maestro a di, epi pou otan tout mizik yo fin travay. Lè sa se paske nou pa t ap jwe avèk basis nou. Konnen Dawood te gen yon difikilte familyal bagay sa yo. Nou pa wè rezon, nèg la pa ta pral janm pran tan, e mizik yo tou, yo difisil tou. Wi, nèg mizik yo pa ta pral janm pran tan pou nan travay e bagay sa yo avèk nou. Men, ban m di w, ou wè la menm moun, menm gwoup ki t ap di se AI nou pa vle jwe yo, ou konn nèg yo gen enstitisyon tou, yo p ap di sa ankò. Paske sa ou wè ki sot fèt nan Smart Girl lan, yo gentan di kèt! Si w wè yo jwe sa avan, kwè m si w vle, e trelè a, tout nèg yo konnen sa l ka fè. Yo di kèt trelè a, mesye, nou p ap ka bare l non, nou p ap ka kanpe devan l non. W ap wè yo pa di anyen. Ou wè la yo close. Ban m di w. Ou genlè panse si te gen yon vye sòti ki te fèt nan Smart Girl la, yo t ap di, an, anyen bagay monchè, n ap tann, n ap tann lòt dezyèm. Ou wè yo pa di sa. Yo jis gentan konprann, yo di, humm! N ap anmède nèg yo. Kounye a, men kisa k vin pase? Men èske sa tou, e afòs ke gen des attentes, èske sa tou pa kreye yon sòt de motivasyon lakay nou tou pou n travay? Monchè, sa m ankò m renmen avèk gwoup lan, menm si pa t gen moun ki t ap di fò nou jwe yo, ou wè sa k fèt yo, se yo ki t ap toujou fèt, e menm plis ke sa. Rezon, paske nou genyen yon kliyantèl pou n satisfè menn. Nou gen yon gwoup moun pou nou rive sou yo, e nou p ap janm ka rive sou yo lòt fason ke mizikalman. Se sa. Sa vle di ke motivasyon an li tou natirèl lakay nou. Depi nou pral jwe, nou tou motive tout nèg, nou di kèt mesye se jwe nou vin jwe, nou pa gen anyen pou nou fè ke jwe e byen jwe, an aprè lè nou chita lakay nou pou tout moun ap di yow nou sot jwe tèl kote la mesye felisitasyon bagay. Yeah, bon bagay. E kòm chantè k ap swiv evolisyon mizik lan sou depatman an, ou wè lòt atis yo, e ou wè lòt chantè yo, e lè w gade tèt ou avèk lòt chantè ki ap chante sou depatman an, kisa sa di w? Èske sa di w ke kèt Kanzo, ou nan yon konpetisyon, fò travay sou ou chak jou pou kapab bay rezilta. Kisa w di tèt ou? Monchè, ban m di w, Ocha, menm si pa t gen oken lòt chantè nan vil la, kon jan Sinik striktire an, li t ap toujou konsa. Fòk mwen travay. Kounye a, vin jwenn ke chaje lòt chantè nan vil lan, chaje lòt gwoup nan vil lan, sa vin motive m ankò, m te ka di yon milya fwa de pli, ou a konprann, pou m travay, ke pou m sòti pami yo. Paske kisa l ye? Depi ou wè ou fin jwe oubyen ou chante yon mizik, ou tande y ap di w kèt, mwen wè tèl moun nan misye, mwen wè tèl moun nan misye, tèl chantè pa t ap ka chante mizik sa. Ou konn sa sa vle di frè m? Se travay la ki kòmanse fèt. Sa vle di ke bagay la byen, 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 byen fèt. Pa rapò avèk tout chantè ki la yo menn, mwen m bay tout nèg ki la respè. E m ap di èske 98 pousan, m kite yon, m oblije kite 2 kòm maj, paske nan kontabilite yo di w sa, ou pa ka fè bagay la, ou pa ka di l la 100 pousan vreman. Fòk toujou kite yon maj, sitou pou si sa vin pase pou di kèt, m pa t di l total non. So, sa e kontab la k ap pale la. Egzakteman, nou fon ti chavire bagay yo. E tout chantè, mwen bay tout nèg yo respè men. Mwen byen avèk tout nèg yo, san ipokrizi. E pa gen yon djaz nan vil lan k ap jwe m pa ka monte sou stage li pou m fè sa m vle. Mwen gen dwa pa fè l, men pa gen youn m pa ka fè l. Men sa m ap, sa m di w, sa m vle, sa m vle di w nan sa, menm si tout nèg yo se zanmi m, Gazzman toujou di w sa frè m. Ou gen dwa zanmi m, men depi se jwe nou pral jwe, mizikalman nou pa zanmi. Paske mwen dwe jwe pou yo di kèt. Kanzo te jwe fas a tèl nèg, m pap ba w manti, yo Kanzo te byen pase. Men lè nou kwaze, m pa gen anyen avè w. Èske se menm bagay sa ke ou te fè kabarè lakay mwen nan festival la? Ban m eksplike w, ban m eksplike w. E pa ti koze ou pa t fè kabarè non. Tande, tande frè m. N al jwe, nou jwe Terras, apre sa n al jwe Tropical. Bon, te gen yon pwoblèm son, te gen yon pakèt pwoblèm ki pase. Bon, nèg ti mesye modèl djaz yo, m site l kanmenm, tout nèg yo ye frè m. Wi. Nèg yo se lè wi, yo kale, yo kale. M di, oh! Konsa bagay la ye la, mesye. Nèg yo pran nan tout nivo sa, men w konnen se sinik tou. M di, kèt. Kounye a, nou jwenn ti file sa floup, m di, maestro, wè la, trelè a clean la, maestro. Trelè a clean. Maestro a di sa k pa, m di nou pral pouse. Epi nou rive, depi lè n rive nan baryè a, epi m gade transmisyon trelè a, m gade lwil, m tcheke tout bagay. Epi m di maestro, tout bagay kòrèk wi. E se si se vye wout yo k ap bon pou nou. Epi nou rive, nou djake, ou wè nou bay rezilta sa. Nou pa t vini pou n te fè tout bagay sa yo, men se konparativman avèk jan yo te pran Twopikal lan. Nèg yo te pran l twò oserye. Epi se on gwo dezòd nou fè. N al nan fyèf nèg, nan fyèf nèg yo wi. M te di maestro, sa pral fè m plis plezi paske se lakay nèg yo n ap ye. E nou rive la vre, nou fè l. Malgre lè nèg yo, bon, premye bagay ki te jwe an favè nou, nou te vin jwe festival. E nou montre nèg yo, nou fè on medley koko, nou jwe festival, epi nou fini. Lè nèg yo vini, yo vin jwe bal yo menm. Ou wè la a, m pa bezwen konnen anyen, ou a zewo nèt. Ou gentan bay zewo a klè. Paske se festival li te ye, mwen m jwe festival e m delivre jan pou m te delivre, mwen vire do m. E se lakay nèg yo, m panse wè kal sa a, n ap avanse gason. Ou konnen yon bagay, e mwen menm se youn nan animatè ki te di sa o e fò. Paske anpil moun konnen ke m se moun kabarè. Sa vle di, d'une manière naturelle, yo t ap di, ah, Rochat se modèl djaz, modèl djaz dirèk nan. Dayè, m se yon pwofesyonèl, l ap difisil pou wè m ta afiche yon tanperaman konsa. Paske w gen yon metye menm. Yeah, m te prezan nan festival la, e aprè, m te youn nan moun ki te di o e fò, se Sinik pou mwen menm ki te byen pase nan festival la. E pa gen dout ladan l. M panse sa, li pa t yon sekrè pou tout moun, se yon bagay ki vizib, paske genyen de fè ki te montre sa. E se youn nan djaz tou ki te pwouve klèman ke li vin jwe festival. Ou konprann? Paske sa, nou te dwe mete yon ti limyè sou sa. Monchè, e bravo pou sa ke w genyen lakay ou a, jan w di l lan, ou genyen, e, an di, amitye avèk majorite atis yo. Tout nèg yo, frè m. E se vre, jan w di l lan, se konpetisyon ke l ye. Sa pa vle di ke nou ènmi. Non, jamè. Ou konprann? Men depi nou pral jwe, fòk nou yonn pwouve le meilleur de nous-mêmes. E jodi a, ou se youn nan chantè k ap chante sou depatman an. E lè w gade tèt ou nan 2, 3, 4 ane ankò, kòman w wè evolisyon mizik lan sou depatman an? Monchè, sa m renmen, m te toujou pran le swen menn pou m felisite nèg Friz yo pa rapò avèk albòm yo te sòti. Sa pa gen manti ladan l. Sòti yon albòm, menm si l te gen 3 mizik, depi w di se albòm, li pran nèg yo tan, li koute yo kòb. So, e gen anpil bèl mizik sou albòm nan tou menn. M te toujou wè sa gran. Men, nou menm Sinik Mizik, gen yon jan nou konprann bagay yo. Si djaz lan fin sòti albòm, nou pral sòti 3 mizik. Bon, w ap wè, w ap, Rocha, ban m di w, ou wè bagay yo. Yeah, m wè bagay yo. Ou konprann yo tou. M konprann. Vwala. Sa vle di ke m pa bezwen dekachte twòp bagay pou m ta mete nan. Non, kounye a la, ou ka toujou dekachte paske gen yon oditwa k ap tande. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, nèg yo konprann ke 3 grenn nan, paske, ban m di w, ou ka rive nan yon pye mango, menn. Ou ka rive nan yon pye mango epi, gen yon pye mango epi, m jis pase avèk 3 ti grenn mango nan men m la. Ou di, gèt, mesye! Sa yo bèl, wi. Ban m tcheke 3 ti grenn mango sa yo. Bon, se yon bagay, se yon parantèz, ou konprann? Yeah, m konprann. So, men, m te, nan, jan m wè mizik lan sou depatman an, menn. Depi lè Freeze fin sòti albòm nan, m di kèt, li pa t konsa. Paske majorite jèn djaz ki fèt, se pou yon ti tan. Yo ka sòti yon grenn mizik, alarigè yon de mizik, aprè sa ou pa tande yo ankò, djaz kraze. Men nèg Freeze yo, malgre tout difikilte yo jwenn, chantè a wè, nou konn sa k te rive misye, misye se frè m. Nou konn sa k te rive l, malgre sa nèg yo still kanpe. Non, nèg yo strong, man. Egzakteman, man. So, menm si gen pwoblèm entèn, men ap pa ka pa genyen, sa yo te aprann mwen sa. Jere moun pa fasil. Paske chak moun gen yon konpòteman, men. Men lè ou wè nèg yo sou stage ap jwe, se yon bèl bagay. Nèg yo sòti albòm. Epi Sinik ankò vin di kèt. Gon jan pou nou wè bagay yo, nou vin sòti 3 mizik sa yo. Ou wè gen yon avni menn, gen yon van k ap soufle sou depatman nan zafè mizik. E sa fè m mal anpil, se nan moman sa nèg sa yo ap fè, n ap fè tout efò sa yo, epi peyi a bloke nan men nou. Ah, se dezavantaj sa ke nou genyen. Sa fè m mal anpil menn. Sa fè m mal anpil. Si n te ka deplase, kite depatman sa pou n ale lòt kote, pandan ke n ap byen jwe la, djaz nou yo anfòm, m panse ke anpil moun t ap ka wè nou, k ap t ap ka pran sèvis nou tou. Egzakteman, monchè. Paske se vre teknoloji a bay posiblite pou yo wè nou. Wi, men moun yo, menm si yo fin gade live lan, men, ann di, gade jan Sinik sot jwe dènyèman la nan Prima, men. Ou panse gon pakèt moun, menm si yo fin wè, yo di kèt, m ta anvi jwenn djaz la k ap jwe nan zòn mwen. Men, kounye a avèk letan, men, èske ou ka sòti? Ou pa kapab. Yo, sa fè m mal. Nèg yo sòti albòm, nou menm nou gentan sòti 3 mizik, albòm gentan pral sòti. Yow, nou pa gen youn nan nou la gen albòm depatmantal non menn. Ou pa konprann? Se yon albòm, m te ka di w mondyal, sa vle di ke ki vin nasyonal, nou ta sipoze Pòtoprens, Senmak, Gonayiv, n ap jwe. Men avèk letan menn, pwoblèm ensekirite nan yon peyi, yow, li vin dwòl. E sa fè m mal jan m di w lan, se moman sa va byen soufle sou depatman an, epi peyi a bloke nan men nou. Vwala, e 3 mizik sa yo, se de mizik ki sòti nan lis de mizik ki pral sou albòm Sinik Mizik lan, si n kapab fè konfyans avèk Maestro Machan, Maestro Darod te fè deklarasyon sa a. E, men lè n gade 3 bèl mizik sa yo, èske n ka di mizik ki rete yo, nan yon sans, yo prale nan menm lin nan, oudimwens gen pi bon materyèl k ap vini ankò, e nou pral jwenn yon lòt Kanzo ki ta, an di, ki bay nou yon mizik high tempo, men nou kapab jwenn Kanzo nan rejis mizik love. Ban m di w, ou wè 3 mizik sa yo ki sòti an, m toujou, djaz la se yon trelè li ye, tout nèg konn sa. Bon, ou wè se pandan y ap lave trelè a menn, nou nan car wash, nèg yo ap lave l epi nou sòti sa yo. Lave m di w n ap lave, sa vle di ke nou n ap clean trelè a. Pandan n ap clean trelè a, nou lage 3 bonm sa yo. Kounye a, imajine w trelè a fin pwòp, fin clean, epi nou sòti. Monchè, m ap di w sa, ou wè Milton, se, ou wè nan pati sa, misye konprann mwen tou. Ou pral jwenn Kanzo ni anlè, ni anba. Sa klè. Ou pral jwenn mwen ni anlè. Lè m di w ni anlè a, sa vle di nan mizik up tempo, epi nan love. Ou pral sezi wè kijan Kanzo pral pote. Yo! Antouka, lòt kesyon, Richard. Gen bagay ki pral vini. Lòt kesyon, lòt kesyon, lòt kesyon. Bon bagay, m panse ke fanatik yo kapab gen yon ide de kisa k ap prepare pou yo, paske nou konnen jwè a, li kapab, li gen kapasite sa pou li chante high tempo, li gen kapasite sa tou pou l chante mizik love yo. Men m kapab mande, kòman kolaborasyon ou menm avèk Wendès ye, sitou nan chwa mizik yo? Paske nan yon sans m kapab di, 2 chantè sa yo, yo gen de kapasite ki similè antre yo. Èske m kapab di chwa yo fèt pa maestro yo, ou dimwens se nou menm ki vini a de mizik nou pwopoze, nou di, ah, maes, ou konnen, mwen renmen mizik sa anpil wi, ann gade kòman n ka travay li. Kòman chwa mizik yo fè lè n teni kont de 2 kapasite sa yo ke nou genyen? Monchè, premye bagay ki trè enpòtan, se yon kesyon de maestro Machan. Ok? Men, li toujou pwopoze. Se sa k fè m renmen ekip lan, yo pa enpoze pou yo di kèt sa a se Kanzo menm. Non, pa gen sa. E paske, lojikman, maestro a t ap santi l plis fyè si, pa egzanp, nan repètwa djaz la gen 15 mizik, mwen ka chante tou le 15, Wendès tou ka chante tou le 15. Ikonpri Sendy. Bon, ou konnen mizik, Sendy se yon vwa feminin, nou kwè nan sa. Nou klè nan sa, dizon. E gen mizik nou konnen li p ap janm mizik Sendy vreman. Pandan ke gen mizik gason ke l chante, Ann pran tout antye. Men, e l byen depoze sou li, ann pran mizik sa. Li byen depoze sou li. Men ou pa pral mete Sendy nan yon veritab kastèt pou w di ke si mwen menm Kanzo m chante 8 oubyen 10 mizik, fòk Sendy ka chante yo tou. Non. Men, maestro a t ap toujou vle l, si m chante 10 mizik, Wendès ka chante 10 mizik tou. Lè m di w 10 mizik lan, menm sa m chante yo. Si Wendès tou konnen 15 mizik, maestro ap toujou vle. Paske, jodi an la, Wendès ka toujou gen yon difikilte. Li pa ka vin jwe. Alò ou panse si Wendès pa ka vin jwe, se paske Wendès pa la pou nou pa ka jwe Smadgel? Se pa vre. Menm jan m pa la tou, ou panse se sa k pral fè ou pa ka jwe lekòl lavi a? Se pa vre. Pa kont, m ka toujou chante l. Epi piblik lan di, kèt, se Wendès t ap toujou pi byen chante l vre. Nou pa ka kont sa menn. Wendès ka chante lekòl lavi a tou, yo di non, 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 non. Sa a, si e te Kanzo ki te chante l, nou pa ka kont sa. Men pa kont, piblik lan ap satisfè nan moman an. Paske ou wè dènyèman, Sendy te gen yon pwoblèm ke li pa t jwe tèras lan. Ann di mizik fò tounen an. M sonje sa. Men nou fon fason kanmenm frè m, nou jwe l. Nou jwe l, yeah. Men se sa k djaz lan menm. Djaz lan se pa paske mwen gen sa yo kòm mizik epi Wendès gen sa yo kòm mizik, non. Se mizik djaz lan, se chantè djaz la nou, mwen ye, li ye tou. Nou dwe konnen yo. Nou dwe ka chante yo menn. Ok? Bon bagay. E Kanzo Koulè ki nan kay la, 6 è 19 minit. Nou pral pase nan dènyè pati emisyon an, dènyè pati antrevi a, dizon, pou nou kapab klotire. Antretan, ann fon ti amize nou avèk le groupe Sinik Mizik. Wendell François. Ban mwen Rosie. Ou mèt ban mwen. Ban mwen fanm mwen. Ban mwen fanm mwen souple. Ban mwen Rosie. Ou mèt ban mwen. Ban mwen fanm mwen. Epi chinwa lage, chinwa lage. Sot! Rosie version live, Kanzo mwen wè gen yon sòt de tranzisyon k ap fèt nan djaz la. E mwen nan jou sa yo se Sinik non stil lajenès nèt wi la. Monchè Rocha, ban m di w, nou pa genyen sa lakay nou. Sa vle di ke pou nou p ap tande. Yeah. Otomatikman nou fin jwe, djaz la toujou fè l. Nou tande tout kritik yo, nou tande tout sa ki pou rann nou avanse, pou sa k pa fè nou pa avanse tou. Jan de apwòch sa yo, imajine w, w ap wè djaz la vin rajeni tou. Yeah. Men lè w pran le ka de kibòdis lan ki fenk entegre an, se yon ti jèn, Ralph, ki trè bon. Nou gen Soul, bon m salye misye, misye anba live lan tou. Batè a. Wi, batè an, tout moun konnen misye, ki trè jèn tou. Yeah. Nou pran Josben, ki se tanbourinè a, ki se, la nou vin fè an sòt ke djaz la rajeni menn. Yeah. Epi, lajenès, ke ou vle l ou pa, se yo k ap mennen nan moman an. Byenke metòd yo a, yo fè apwòch yo, jan yo konprann vi an, ou ka toujou pa dakò avèk yo. Jan y ap itilize pwòp tèt yo, ou ka toujou pa dakò avèk yo. Yeah. Men ke ou vle l ou pa, se lajenès k ap mennen. Kounye a, si se lajenès k ap mennen, nou menm, nou gen yon jan pou n rive sou lajenès, e se jan sa a, nan yon fason ki trè sosyal, kote menm si ou pa nan liy jenès lan, nan yon sans, w ap dakò avèk fòmalite djaz lan, w ap dakò avèk playing djaz lan. Yeah. Se sa yo nou itilize, nou travay sou yo e kòmanse jwenn rezilta nòmal nan moman. Vwala. E anpil moun wè sa, rezilta ap vini, sitou avèk prezans jèn kibòdis la, pou mwen menm ki, jan n sot di l talè a, ki pote yon touch ki jèn. Wè. E touch sa a, pou mwen menm, li kapab pèmèt ke gen anpil fanatik ki se de jèn fanatik tou, yo menm, yo deplase, yo vin danse djaz la paske yo wè gen yon moun ki ap jwe, se moun ki nan menm tranch daj avèk yo, nan menm jenerasyon. Sa, m panse se yon bèl kalkil ke l ye. E dikou, m ap felisite ekip Sinik Mizik lan, se yon ekip ki p ap dòmi ditou, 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 ki itilize tout estrateji pou yo kapab, hey, rete sou map la. M panse sa li vrèman bon. E jodi a, ou se chantè de Sinik Mizik, yon djaz ki ap byen jwe jiska prezan, m pa gen dout nan sa, djaz la byen jwe. E pou ou menm, w ap swiv lòt djaz yo, ou wè yo jwe tou, ki match-up ke ou estime lè yo fèt, ou santi w nan asyèt ou, ou santi w nan po w? Ki match-up ant tèl djaz nan vil la, sou vil, alò, sou depatman an ke ou santi lè l fèt, ou santi, hey, sa a, ou sou teren pa w la? Rocha, ou wè kesyon sa a, menn. Pase ban m ba w. Gen yon jan m vle wè bagay yo. Gen yon jan m vle bagay yo ye nan vil lan. Pase ke mwen menm, ann di ke mwen chante de mizik sèlman, ki se San Repwòch avèk Lekòl Lavi a. Ou wè kesyon sa a, m panse apre albòm nan, tande frè m, m ap vin sou li. Men, paske m pa vle foure tèt mwen nan yon konpetisyon vreman. Petèt nèg la ka gen yon longè davans sou mwen oubyen longè dond sou mwen pa rapò avèk yon bagay ke l fè, ke djaz pa m nan poko fè l. Ou reponn mwen wi. Ou reponn mwen wi. Yeah. E gran timoun nou ye monchè. E gran timoun nou ye monchè. Yeah. M reponn ou. Yeah, wi, ou reponn mwen. M dakò e m konprann repons lan. M reponn. E m renmen match-up sa tou. M reponn ou. Wi, m renmen match-up sa. Men yo p ap ka kenbe vre non. Non, e vre? Non, yo p ap kapab. Yo p ap kapab. Ok. Yo ka toujou bagay, bagay, men yo konnen yo p ap kapab. Yeah. Yeah, bon. E sa m pa t vle di a. Ok. E yonn nan avantaj ke mwen wè djaz sa li menm li genyen, se sitou avèk prezans yon nèg tankou Wedson Bèljwè, man. Kòman w wè evolisyon misye? Kòman w wè prezans misye? Sa misye pote nan djaz la? Kòman w viv sa? Monchè, se yon nèg mwen konnen misye depi nan Rebèl tou. Men pou mwen nèt ansanm avè w, m pa t konnen misye te genyen pati sa nan kesyon chante an. Men lè m nan Sinik, pa rapò avèk jan misye, pa rapò avèk jan misye ap reponn koral nan djaz lan, mwen vin estime ke misye gen yon pakèt bagay lakay li. E misye gen pwojè tou ki an kou, ki pral sòti menn. So, pa rapò avèk jan m wè misye ap reponn koral nan Sinik, m di, eh! Godson konn mizik. E misye tou se nèg ki te toujou konn ban m boustè pa m. Kazo, ou ka fè sa monchè, ou kapab. Ah, monchè, ou ka fè bagay sa monchè, sa pa anyen. Sa vle di misye te toujou konn ap motive m, toujou konn ap konseye m. E grenn bagay mwen wè lakay misye menn. Yow. E depi misye travay li, n ap jwenn li. M pa di misye pral kanpe devan djaz, se poko janm sa m di. Men, ou ka rive yon lè misye sove yon sware. Yeah, yeah, Tou depan. Yeah, se sa m t ap di. Paske jan m wè misye ap chante, prezans misye sou sèn. Ey, pou mwen menm si misye travay, misye gen anpil bagay li ka pwouve. Li ka fè, li ka fè. E sa, se yon gwo avantaj ke li ye pou ekip la. Paske lè m ap tande w k ap pale, mwen wè w se yon moun ki kwè nan ekip. Egal. Bon, tande, Rocha. Sa ke m di w, depi Sinik fè yon gòl, menm si se pa mwen menm ki foure balon an nan kan an, men gòl la. Pa gen nèg k ap pi byen chofe pase w. Jamè monchè, se gòl Sinik li ye, Rocha. Se Sinik y ap di. Alò nan moman la, jan m di w la, se Sinik. Men lè ou wè Sinik, m rive yon kote, y ap di, a monchè Jazz, w ap byen jwe papa. Yeah. Se yon fyète. Se yon fyète, menn. Ou konprann? Yeah. Bon bagay. E li deja 6 è 27 minit, ben, mwen vrèman ap di w mèsi paske ou te pran ti tan sa pou ofri nou ti bat bouch sa, paske se yon ti bat bouch ki te pwograme bon ti tan de sla, men nou potko janm jwenn opòtinite a, e m si e sèten ke gen dotre ti bat bouch k ap fèt, sitou nou konnen ke djaz la an preparasyon pou albòm, gen anpil bagay ki pral sòti. Men, e, m konnen ke, kesyon sa li gen dwa pa konsène w d'une manière spéciale, e, men, e, m konnen ke ou fè pati de ekip la, kisa ki genyen kòm pwogramasyon nan jou k ap vini yo, èske n kapab jwenn Sinik, e, afiche, e ki kote si genyen, pataje avèk nou. Bon, Richard, 24 E mwa sa a menm, n ap sou plaj lan, gen yon festival nou ladann. Trelè a pral pase. Epi 24 jen, n ap nan lòj lan. Jazz la ap nan lòj lan, m kwè se 2 afich sa yo ki vrèman ofisyèl nan moman an. Men gen lòt wi, ke ou konnen m pa ka pale de yo, mwayennan ke yo poko sòti. Vwala. E si toutfwa ke ou genyen yon mesaj pou fanatik Sinik k ap tande, pou fanatik mizik, pou oditwa Radyo Melodi Entè, se kisa l t ap ye? Monchè, avan m rive nan mesaj lan, M ap di l, peyi Dayiti vrèman ap travèse yon espas la menn, oubyen yon enpas ki vrèman difisil. Avèk kesyon ensekirite an, anwo pa monte, anba pa desann, lavi chè. M ap mande otorite yo menn, fè yon fason, eseye panche plis sou pwoblèm nou wè pèp la ap soufri an menn, sitou ensekirite an. Paske pi gwo pwoblèm nou aktyèlman la se ensekirite an menn. Ke otorite yo, otorite etatik yo, sispann fè tolalito, touche pwoblèm nan pou nou jwenn solisyon pou li. Sa se mesaj pa m pou otorite yo. E pou fanatik Sinik yo, fanatik mizik an swa, nou mèt kontinye fyè de djaz nou, rete fè djòlè pou djaz nou, tann sa k ap vini an ki se albòm nan. Jan nou te anonse l la, nou pa genyen pou nou bay manti, albòm nan pral sòti trè byento. Epi Rocha avan m ale menn, mwen gen yon sponsor ke m pa ka pa big up li ki se grenn sponsor sa se Henry Thomas. Nou la, sa se afè pa nou. Henry Thomas bon bagay. Henry Thomas bon bagay. Epi nou salye tou PDG Remy menn. PDG Remy, misye gen plaj li nan Latòti la ki se Le Resort Beach. Misye gen yon konpayi konstriksyon tou ki Etazini menn k ap bay bon sèvis. Tout moun ki lòt bò an, ki bezwen konstwi menn, se tcheke, nou mèt ale sou Facebook, tcheke sou PD Remy Deshommes, ekri l sou Messenger, tout sa, epi misye ap ban nou sèvis clean. So, nou salye tou Complexe Benedicta, La Coupe. But tout sa ki gen a wè avèk chiriji menn, misye, doktè sa, misye vrèman bon, ki se Beethoven. Nou ka pase la. Misye fè konsiltasyon, men nan kesyon chirijikal lan menn. Ou wè sa a? Yo, misye ap ede w clean. Misye ap ede w clean. Si w wè misye pa ka ede w, konnen w gen kont avèk Letènèl. Sa se klè, menn. So, son bagay konsa, epi, Richard. Monchè, mèsi, mèsi Kanzo paske w te mete w disponib, dispoze pou te fè ti pale sa avèk mwen. Se tout yon onè pou m kapab resevwa w nan kad emisyon sa a ki se Relaxation des Mélomanes. Yon espas kote ke nou pèmèt ke, eben, aktè yo nan sektè mizikal la, yo kapab vini pou pale avèk oditwa lan, paske nou konnen ke fotil byen ke, eben, moun k ap swiv yo, yo byen enfòme. Mèsi paske ou te mete w disponib, jan n di l lan, se yon premyè, men ki pap yon dènyè. M swete tout bon bagay yo vini pou ou nan karyè ou, avèk djaz ou, e pwojè ou yo reyalize, kwa. Monchè, mèsi pou swè a, man, so nou resevwa l, e m panse li ale lwen tou, e se pou tout djaz lan, paske pwojè m, se pwojè Sinik, pwojè Sinik tou se pwojè pa m, so nou resevwa l, man, se te yon plezi. E li p ap jodi a, li p ap demen tou, men l ap pou tout tan. Djaz la pral sòti albòm, n ap vin pale de albòm nan la, next, sa se emisyon pa m. Men, e dènyè pawòl, si yon moun ta vle swiv Kanzo Couleur, se kisa pou l fè sou rezo yo? Mesye, ale sou Facebook, Epi TikTok, se Kanzo Koulè Sinik Mizik. Ou mete Kanzo Koulè Sinik Mizik, w ap jwenn li sou TikTok, sou Facebook. Epi djaz lan tou gen paj li tou ki se Sinik Mizik sou YouTube, sou Facebook. Mezanmi, nan moman peyi bloke an, but gon pakèt fanatik ki pa ka, ki poko ka danse djaz lan fizikman, men se sou entènèt lan. Kontinye abòne, kontinye pataje, epi konsa, n ap jwenn sipò a an retou. Bon bagay. Mèsi Kanzo Koulè. Soso tankou bagay papa. Team Galata, men se nou wi. Alò machan. Boton klere bouda wo. Team Galata cheri. Nèg ki pran kontwòl peyi nan djaz la. Ou ka pa danse konpa sa ou menm. Se ou m ap rele. Se ou m ap rele. Rosie wo, se ou m ap chèche. E pa se konpa se ya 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 ya. Wa. Wi manman. Men trelè a. Ou pa pè sa. Konpa, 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 konpa. Team Galata. Kite l mache. Kite l mache. Wi. Bon. Wi. Fanmi aswè a. Ou sou konpa Sinik la. Ok. Etan done ke n ap fete, n ap enjoy, n ap bwè gwòg anba a. Men djaz sa li menm, li santi fredi anlè a. Ok. Etan done ke se Daron ki kontwole kleren nan djaz la. Ok. Depi w tande misye ap jwe konsa, konnen djaz la bezwen kleren nan sistèm li. Hein? Basis djaz la wi machan. Depi w wè bas sa ap jwe konsa, konnen misye bezwen kleren nan sistèm li. Ok. Alò anndan cho. Djaz la bezwen koral. Ban mwen jan pral. Koral djaz la. Pou m degaje. Koral djaz la wi anndan cho. Et voilà, Rosie version live avec le groupe Sinik Mizik. Parlons de Sinik Mizik. Nou sot fon ti pale avèk Kanzo Couleur, se youn nan chantè ki devan djaz sa. Dayè, se chofè trelè a, hein, se yon atis ki ap fè bòn zafè o sen de Sinik Mizik.